bank k ap mete bèl rad pou al travay, poutan yo pa peye yo. Jounalis k ap pran bal, gen de nou voye lopital Bèna Mez, e Bèna Mez nou kontan salye l nan emisyon sa a. Nou tande pandan y ap fè travay, poutan y ap viktim. Polisye k ap viktim, k ap tonbe, nou tande tou rèl polisye yo. Sèvant, sekirite, gadyen ki t ap mande pou nou pale, chofè patwon yo ki t ap rele non machann, ansyen depite, majistra, yo tout, menm boujwa ki peye taks yo, nou tande kouman y ap rele anmwe, e ni tou chofè taksi moto, chofè pwa lou, nou tande vwa tout moun sa yo. M konnen maten an, sa fè lontan nou pa pale pa rapò a kriz lan, ebyen nou te vle pale maten an, se premye entèvyou n ap bay a yon stasyon radyo nan peyi a. Pèp ayisyen, lè w lisid, lè w serye nan lavi w, lè w pa ka konprann yon bagay oubyen w pa konprann, ou pa dwe kouri pale san w pa konprann sa k ap pase. Se lè w konprann epi ou metrize yon sitiyasyon ou pale, paske nou se limyè. Lè n pale fò n pote limyè. Pa bliye non gen Dyesèl Pyè Renèl. Nou te mete yon twit deyò deja. Mwen te di konsa, lè lidè politik yo tande nou, ebyen Ayiti ap vanse. Men m pa ka pran Igwaz pou m fè lidè politik tande nou non. Nou dwe konprann sa. Bon, menm myèl, sa n rele abèy lan, li pa gèp, li pa mouch konsèy pou yo vin nan flè ansanm avè l, yo pa vle. Mouch di l ap rete nan poubèl, gèp di l ap rete kote li ye, l pa bezwen siwo. Sa vle di, m kwè l te enpòtan maten an pou m pale avèk peyi an sou antèn Radyo Karayib. Se yon fason pou n wè ki sa n ka fè pou n libere peyi an. Tande byen Pierre Renel, tande byen Guerrier Dieuseul. Nou te bay yon konferans pou n te endekse moun ke nou te konn repete nan reyinyon yo sou Madam Coq, sou Mèt Mecène, sou Dabrezil. Se pa te di m te di men ki moun pou yo pran non, se non moun sa yo konn repete. Bon, m konn ap manje Dabrezil nan medya, m t oblije repete non l nan konferans lan paske m tande moun ki t ap site non l tou. Jodi an peyi an, se pou nou konnen gon bagay k ap fèt anndan peyi an, m kwè nan twit nou an, m te di sa klè, m te di gen plizyè ka ki pase 7 fevriye. Omwen, nou te idantifye 4 nan yo. Nou te idantifye ka Jovenel Moïse, ke manda l fini. Nou te itilize menm twit sa a pou n te di nou te wè genyen tou ka Lambert ki te pase, gen ka Dabrezil ki pase, ka Mecène ki pase. Pou kesyon Lambert lan, mezanmi fò nou serye wi. Se nou menm, anpil nan nou konn ap di gen senatè ki yo menm nan kidnapin. Gen nan nou ki konn di tou gen nan yo ki tiye moun oubyen ki tire sou moun. Epi se nou menm ankò k ap tann on twit pou moun sa yo ay ba Lambert otorizasyon pou l met on twit deyò. Ebyen nou pa serye. Kote nou panse sa t ap janm fèt? Poutan gon gwoup moun ki kite nou nan reyinyon n ap fè yo, y al rejwenn palman an. Gon lòt gwoup tou ki kite nou, k al nan Dabrezi. Sa vin fè nou te prèske abandone, nou te prèske rete pou kò nou. Nou lanse manifestasyon, yo kite nou pou kò nou nan lari an. Jodi an, pèp ayisyen, m pa pral endekse moun pou m di moun gen tò oubyen moun gen rezon. Men, sou antèn Radyo Karayib, gen de moun k ap atake nou, nou mechan moun sa yo. Nou di, o, se pitit Desalin ki bay Mesèn, ki bay Dabrezil. M pa pral rantre nan bagay sa yo. Men, listwa, men, verite pa janm kache. Ou pa ka konbat limyè. Jodi an, bagay yo ap parèt klè pou tout moun gentan konprann sa k ap pase. Non, men pandan w ap pale verite a, Senatè Moïse Jean Charles, verite an ki sa l ye? Kisa ki genyen? Ki pozisyon nan chwa sa ki fèt la? Ki pozisyon Pitit Desalin? Ekoute, Pierre Renel, ekoute Guerrier Dieuseul. Nou te rive yon kote, reyinyon te fèt lakay mwen, plizyè reyinyon. Nou te diskite sou moun ki yo menm ki, m te di, nou pa bezwen kite se yo ki pale, men se nou menm ki pou chwazi yon moun, e moun sa yo, moun sa nou chwazi an, se nou menm ki pou prezante moun sa douvan laprès san moun sa pa la. Nou te di. Lè w pale de nou menm, w ap pale de tèt ou oubyen de tout estrikti opozisyon pliryèl la? Tout, tande, tout sektè nan opozisyon an te la. M ta swete peyi a konnen sa. E gen de moun a la dènyè minit ki abandone, gen moun k al panse yo pral bay Lambert otorizasyon, senatè yo pral bay Lambert otorizasyon pou l mete yon twit deyò, petèt echap la pral tonbe nan men Lambert. Gon gwoup tou ki ale nan Dabrezil. Nou, nou te rete avèk konsantman nou pou n pa antre nan bagay sa yo. Pa egzanp, gen de. Non, non, ou te rete sou chwa kiyès ou menm? Ekoute, nou, nou te gen de pozisyon. Nou te di, si w parèt Dabrezil, sa pral gon pwoblèm avèk pèp lan, pou koze madanm Mateli an, malgre aprè m tande Dabrezil li presize sa. M te di, e kòlèg Youri menm ki te di sa, li te di, vi Mecène malad, li konprann sa mal, èske sa pa yon bòn desizyon? M te di, si ou pran madam Coq, li gen plizyè avantaj, 1, popilasyon ap kanpe avè w paske mwen anpil moun apresye l, e genyen ansyen senatè Gilles ki te di, non sèlman sa senatè Moïse, Madam Coq ap ban nou yon lòt avantaj paske peyi a konnen se te yon fanm ki te fè eleksyon anndan peyi an 1990. Nou t ap nou te analize bagay yo konsa. Ebyen, sa fè nou mal. Non, non, sa vle di ou menm ou te bò kote Madam Coq. Kòman? Non, m di ou menm ou te bò kote Madam Coq. Egzakteman. Ok. Egzakteman. Men se pa nou menm sou baz nou pran Madam Coq kon moun, e pa moun, m kwè m pale avèk Madam Coq swa yon fwa deja. Men se pa paske mwen menm m bezwen patizan Madam Coq, m te di pou peyi an, ann pran yon moun ki ka ban nou letan. Paske m te menm di Senatè Youri sa. M di Senatè Youri, ban m ban nou konsèy. Genyen yon kòlèg E a mèt fwa, m repete l, ki te gen yon pwoblèm, m te bay yon konsèy. M te di, gen yon filozòf ki rele Konfisiyis, yon filozòf chinwa, misye di, lè w prezidan, ou se yon wa oubyen ou se yon premye minis, menm lè ou pa gen lame pou bay yon pèp pou pwoteje teritwa yon peyi, menm lè ou pa gen manje pou bay yon pèp, men eseye bay pèp la konfyans, avèk konfyans lan, w ap gen lame, w ap gen manje. M te di, ann pran yon moun, paske m konnen p ap gen kòb ki rete nan Leta a, entènasyonal la pa pral pote sipò ba w, ann chwazi yon moun pou pèp la ka kenbe ti moman an avèk nou, paske si n chwazi yon moun, pèp la pa fè l konfyans, ebyen pèp la pral leve kanpe. Se sa k fè m te di nou, si w ap pran Madam Coq, men ki avantaj, Men sa menm tou, se desandan Desalin. Sa vle di nou t ap fè analiz yo konsa. Ebyen, m tande gen de moun k ap di se Moïse Jean Charles ki te prezante Dabrezil. Mezanmi, ban m yon ti minit, m pale avè moun sa yo. Ou wè moun sa yo? Anpil nan nou, nou mechan wi. Si m ap kesyone sa k ap fèt la, koudeta a, Guerrier Dieuseul Pierre Renel, lè w pran prezidan moun ki rele Dabrezil ki soti Lazil. Men lè w di Lazil, M ap gade ki moun ki soti Lazil. Lè w pran premye minis lan ki soti Pò Sali. Lè m ap gade premye minis lan, m wè ki moun ki soti Pò Sali. Ki premye minis? E, e, Mèt Mario Beauvoir. Ah, e li k t ap, e li k premye minis lan? Wi, se li menm, se li menm. Ok? Ok. Lè w, tande byen Pierre Renel, tande byen Guerrier Dieuseul. E bagay sa yo, m pa akize. M pa akize senatè ki soti Lazil non pou m di se yo ki vin avèk Dabrezil. Pa aza. Pa aza tou m pa akize prezidan ki soti Pò Sali. Pa egzanp, lè w pran Mèt Mario Beauvoir ki se avoka prezidan Aristide, ou te gen dwa di se li, men m pa akize. E pa vre. M pa di sa men m ap ba w pa aza sa k rive. Pa aza, enspektris polis lan, se sè madam Gauthier. Madam Gauthier ki te delege Lwès ke prezidan Aristide te nome l. Ou wè sa vin ankò pa aza. Kote ki genyen tout kay yo, ke yo di pou la famiy Vòb, ou wè moun ki vin avè l lan ko, se yon moun ki sot anndan yon pati politik. Ok? Sa vle di m te gen dwa di, men tout sa yo se pa aza. Men m pa pral endekse moun pou m di se yo ki nan koudeta, m p ap fè sa. Paske mwen se yon responsab. Jodi an, Pierre Renel. Non, men èske w konsidere ke w pran yon koudeta? Tande, se t on kou, m pa dakò. Ok, w ap pale de koudeta pouvwa a pale a. Tande, ban m pale avè w. Manda Jovenel Moïse fini. Manda Jovenel Moïse pa egziste ankò. Poukisa gon presipite nan sa k ap fèt yo pou yo bare swa yon mouvman pèp oubyen pou yo fè yon van kont pèp ayisyen an? Tande byen Guerrier Dieuseul. Non, nou pa ta ka kite peyi a vid tou, paske se 7 fevriye kanmenm, manda Jovenel fini, donk si l fini fòk gon lòt moun ki ranplase l. Egzakteman, tande, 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 tande. Manda Jovenel Moïse fini. E se sa k fè m te di pa presipite. Lè w bezwen destabilize yon prezidan ki an plas, ou ka mete yon moun an plas li, anfas li pa egzanp. Ou mete yon moun anfas li pou destabilize l. Men lè manda prezidan an fini, ou pa bezwen mete yon moun anfas li. Se gonfle fòs ou, pran lari an pou mete prezidan an deyò, e nou ka toujou chwazi yon moun nou ranplase prezidan an. Kisa k pase Pierre Renel Guerrier Dieuseul? Ban m 4 minit nan jounal la maten an, m fè yon ti pale avèk peyi an, avèk entènasyonal la. Tande byen. Senatè Moïse, Senatè Moïse, n ap pral kite w paske nou konnen ou te bezwen adrese w a entènasyonal lan. Men pa egzanp, sou chwa Mèt Mecène nan, ki gwoup nan opozisyon an ki te dèyè l? Paske la, ou klèman di ou menm ou te sipòte Madam Coq. Gwoup sa a ki te ap sipòte Mèt Mecène nan, kiyès yo ye? Ekoute, se sèlman Serge Jean Louis ki t ap sipòte Mecène. Serge Jean Louis. Ok, sou sèn nan. Tande byen wi. Men, lè aktivite yon gwoup moun t ap avèk Lambert a echwe, lè aktivite ki t ap fèt avèk Dabrez la echwe, epi tout moun sa yo, ni gwoup ki te nan Mecène, eskize m, ni gwoup ki te nan Dabrezil, ni gwoup ki te nan Senatè Lambert, 2 evènman sa yo echwe, kounye a yo kouri al plonje sou Mecène pou sove lafas. M pa konn si w konprann. Non, men e poukisa yo pa kouri sou Madam Coq? Selon ou, ou gon rezon, ou gon eksplikasyon a sa? Sa w di? Non, m di poukisa yo pa kouri sou Madam Coq? Poukisa se Mecène, selon ou? M pa konnen. M pa konnen. A la verite, Pè Enel, Guy Dieuseul, Senatè Youri te rele m vè 6 è di swa. E pandan m ap pale la a, Lè m fin pale ou gen dwa mande senatè Youri koze. Sa senatè te di? Sa senatè Youri te di? Lè m fin pale la, m ap pral di sa. Non, non, kisa l te di, senatè Youri Latortue? Lè l rele m, li di m, kòlèg, m chita avèk yon gwoup moun la a, yo chwazi Mecène e yo pral eseye fè l fè yon deklarasyon. M te di senatè, se pi gwo erè nou pral fè nan vi nou. E se sa k fè m mete tout lan deyò wi. M te di 1, fò jwenn adezyon lòt sektè yo ki nan opozisyon an, paske se kanmarad Antipòd yo ki reyini. Fò jwenn tèt ansanm. Fò jwenn mayo oubyen ekriven nou. M vle pale de Lyonel Trouillot, se yon gwo pèsonalite ou pa ka minimize l. Fò rele Steven Benoît. E nou pitit Desalin, nou pa ka rantre nan bagay la konsa, nou pa pral foure tèt nou nan sa a. Li, yo te di m y ap fè l kanmenm. M te di bon, ban m di w yon koze. Pa pwopte entèlèktyèl, m ta swete lè w ap pale avèk laprès pou w di pitit Desalin sèl pa rantre nan bagay sa a. M ta swete w di sa. Jodi an, Pierre Renel Guy Decel ban m fè yon ti pale avè nou. Fen manda Jovenel Moïse, li fini. Tande byen peyi a. Echeyans konstitisyonèl yo, manda eli yo, nan lèspri ak lèt konstitisyon 1987 oubyen 1987 amande an, li pa kwonolojik, men li se siklik oubyen yon sik. Sa m vle di pa la, li pa konte dat pou dat, li konte dat pou dat. Se dat pou dat wi pou konte l. Ou pa ka konte l sou yon baz yon dat kwonolojik non. Ou konte l chak 5 lane gen eleksyon pou prezidan nan peyi a. Se pa mwen ki di l non. Konstitisyon an di l pap kanpe. Konstitisyon an di si nou vle ranse nou mèt ranse. Men l di li menm chak 5 an fòk gen eleksyon anndan peyi a. ou ka konte, ou ka konte nan eleksyon ki te fèt, e demokratikman palan, Jean Bertrand Aristide te prezidan an 1990. Paske yo bay yon koudeta, li tounen nan peyi a. E lè l tounen, apre 3 zan, li pa te ka rete pou l di l ap fè plis non. Manda l fini nan 95, yo fè eleksyon pou prezidan. Nou tande tout moun. Se sèl palman an, se li si l pa te disfonksyonèl ki te kapab sa n rele entèprete lwa yo, a entèprete konstitisyon an. Oubyen tou, si n te gen kou konstitisyonèl lan, li te kapab tranche ni anbasad yo, ni egzekitif lan, ni jidisyè an, ni tout moun k ap pale yo pa ka entèprete konstitisyon an. E nou gen egzanp wi, m sot ban nou li la, Jean Bertrand Aristide. Jodi a, mwen pa konprann non, poukisa anbasad yo, poukisa gwo diskisyon, konfizyon sa yo, gwo, tout gwo enstans sa yo, gwo peyi sa yo ap met anndan peyi a, sou ka Jovenel Moïse lan. Pèp ayisyen an, gwo majorite a, li deja idantifye oubyen li deja edifye wi. Sa k pase apre 7 fevriye 2021, manda Jovenel Moïse fini. Jodi a, entènasyonèl la, tande byen m ap pale avèk nou. Jovenel Moïse okipe palè a d'une manière illégitime. Poukisa jodi a, gwo peyi tankou Lèzetazini, poukisa Nasyonzini, poukisa OEA, poukisa Linyon Ewopeyèn ap kontinye kreye konfizyon? Yo pa respekte prensip nan relasyon entènasyonal yo. Fòk nou konnen sa wi pèp ayisyen, paske fòk nou konnen poukisa entènasyonal la enterese konsa. Pèp ayisyen, nan relasyon entènasyonal yo, lè w di ou pale de prensip, sa vle di yon bagay. Sa vle di lekilib pwopòsyonèl dè enterè. E m ap eseye fè peyi a konprann poukisa meke yo enterese nan bagay la konsa. Gen de tip enterè. Gen, lè w ap pale o nivo relasyon entènasyonal yo, gen enterè estratejik, gen enterè espesifik. Maten an, sou antèn Radyo Karayib, m ap fè peyi a konprann poukisa gwo peyi yo enterese nan sitiyasyon sa a, y ap kreye konfizyon konsa. Poukisa tout konfizyon sa yo? Enterè estratejik yo, Pierre Renel, Guy Dyesel, se enterè ki makònen, ki maye ak egzistans yon seri de peyi, tankou defans yon peyi, teritwa, enterè mache, enterè entegrite, enterè defann fwontyè epi resous natirèl. Kriz Ayiti ap viv jodi a, èske li menase enterè mache ameriken? Èske li menase enterè min pou ameriken? Èske li menase fwontyè ameriken? Èske li menase sa n rele entegrite ameriken? Paske jodi a, nou pa konprann poukisa l ap kreye konfizyon konsa. Jovenel Moïse bay, jodi a tout moun konnen l, yon seri de zòn nan peyi a pandan manda l fini an, pèp ayisyen. Se bagay grav wi, li bay Savann Djann, li bay Piyon, li bay lòt kote ankò nan peyi a. Nan enterè espesifik yo, gen de tip, paske fò ameriken yo sezi sa m ap di la a, m kwè y ap koute. Nan enterè espesifik yo, gen de tip. Se enterè sivilizasyon, se enterè moman konjonkti a. Sivilizasyon jodi a, se pwomosyon pou dwa moun, se pwomosyon pou respè dwa moun, se bòn gouvènans, se administrasyon pwòp, se pwomosyon pou yon Leta enstitisyonèl, alòske phtk kraze tout enstitisyon jodi a. Yo pa janm fè eleksyon, yo pa respekte echeyans elektoral yo, yo pa respekte dwa moun. An fonksyon de sa nou sot montre la yo, poukisa USAID, poukisa ameriken yo, poukisa Etazini, poukisa Loni, poukisa OEA ap soutni yon rejim konsa? Kisa ki egzakteman enterè Etazini jodi a? Alòske rejim sa pa janm fè eleksyon, movèz gouvènans, yo pa respekte anyen. Ki enterè mezanmi y ap soutni la a? Kisa k kache dèyè do tout bagay sa yo? Alaverite, avanyè, m tande pouvwa a bay 18 milyon a yon patikilye nan peyi a. Li bay tè pou resous natirèl. Èske se enterè sa yo? Jodi a, nou di yo kite pèp ayisyen an pran desten l. Paske moun sa yo, peyi an, yo enplike nan tout sa k pase. Yo enplike nan aspè ekonomik yo. Yo enplike tèt yo nan aspè politik yo. Yo enplike yo nan aspè edikasyon. Yo enplike yo nan tout sa k ap pase nan peyi a. Epi men kote yo lage nou. Jodi a, lefètke nou wè enterè blan yo pa enterè pa nou, n ap pran desten nou an men, pèp ayisyen. Se sa ki fè nou mande mobilizasyon nan tout peyi a. Mobilizasyon kisa? Kisa pèp la mande? Se sekirite plenè, sekirite manje, sekirite lopital, sekirite lekòl, sekirite abita, sekirite lari ak byen l. Koupe fache ak sistèm eksplwatasyon, eksklizyon sa a. Epi nou tout konnen tou, rekouvèman diyite nou ke m ap pale lontan ak souverènte nou nasyon an. Pitit Desalin angaje l, Guerrier Dieuseul, Pierre Renel, nou bagay konsa. Pèp ayisyen, tande byen, menm jou moun ki pral prezidan an monte, fò l revoke tout dekrè Jovenel Moïse te pran yo ki mete nasyon an peril, pèp ayisyen. Jodi an, swaf pouvwa nèg isit, yo pran tout yon mouvman pèp ap fè, yo vle kraze l. Manda Jovenel fini, tout fòs nan peyi an di manda Jovenel fini. Poukisa n ap kreye oubyen n ap kouri kreye evènman pou resisite Jovenel Moïse ankò? Poukisa fòk nou presipite, hein, pou n al chwazi yon jij? Non, fò n chita. Se sa k fè Pierre Renel Guerrier Dieuseul, samdi si Dye ve, oubyen demen si Dye ve, m kwè a 10 è, m pale avèk kanmarad ki nan Tèt Ansanm, m pale avèk Steven Benoît, yè swa m te pale avèk Manès, maten an m te pale ak senatè Beauplan, pou n chita demen maten a 6 è, pou n kapab, a 10 è, eskize m, a 10 è di maten, pou n kapab pran desizyon, pèp ayisyen. Jodi an, nou menm pitit Desalin yo, Pou n kapab pran desizyon sou kisa? Sou chwa yon lòt prezidan, ou dimwens? Ekoute, nan sitiyasyon nou ye la a, nou pa ka pete kouri non, san n pa gade dèyè. Fò n gade dèyè wi. Nou pa gen lòt bagay pou nou fè, fò tout aktè yo chita, paske se pa fini. Yo pa gen lòt objektif jodi an ke y ap fè nou la anndan peyi a. Èske aktè sa yo ou site an, Senatè Moïse Jean Charles, se yo ki te fè chwa Mèt Mecène nan? Non. Donk si w ap diskite, se a gwoup sa a ki te fè chwa pou diskite. Non, non, ban m fè yon bagay. M pa pral, m pa pral endekse tout aktè sa yo. Okontrè, aktè sa yo m pale avèk yo a, yo pa dakò. Oke? Men chwa Mecène nan se plis kanmarad ki o nivo Dipòt ki te fè l. Oke? Dayè gon videyo k ap pase, ou wè tout bagay, m pa bezwen pale de sa. Si m pale de sa, sa pral, sa pral. Kòman? Sa w konprann de videyo a? Non, m pa opine. M pa opine de sa. Ok. E mwen menm, sa ka rive tout aktè yo reyini, epi yo di bon, etandone ke moun ki te reyini yo, yo te chwazi Mecène, men sa n ap fè, oubyen nou n ap pran Madam Coq, nou pral repanse bagay yo. Steven Benoît ke w site la, li menm tou li te di ke Madam Coq te mal chwazi, paske palè te dwe chwazi yon moun nan syèj la, men yo te pran 2. Non, an nou poko rive la. M di w nou pral chita. Ou wè maten an, Guerrier Dieuseul Pierre Renel, m sakrifye tèt mwen. M chita avèk menm lènmi m nan dènye jou sa yo pou m wè kòman nou ka jwenn yon solisyon pou Ayiti. Poukisa? Se pa enterè pèsonèl ki prime la a. Sa ki prime nou, se kòman nou kapab retire peyi a nan sa l ye la a. Yo pa gen lòt objektif non, Pierre Renel Guerrier Dieuseul. Se likidasyon total Leta yo vle fè wi. Depi 7 fevriye. Pèsonèl Senatè Moïse Jean Charles, poukisa gon chwa k fèt deja epi nou oblije ankò al diskite? Èske chwa sa gon pwoblèm? Tande, men sa m di ou. Lè ou pran on desizyon konsa, w ap pete kouri, lòt aktè yo, yo menm tou, yo pa timoun. Fòk ou chita avèk yo, pou tande larezon, pou nou di men kibò nou prale. Nou pa bezwen kouri paske Gon bagay kap fèt la Pierre Renel, depi 7 fevriye manda Jovenel Moïse fini, tout enstitisyon prerogativ anndan peyi a, tout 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 gwo enstitisyon sa yo ap detwi, jis pou nou mete tout moun yon fason ilegal. Se sa kap pase la a, se yon lòt pa nou vle fè pou nou wè kòman nou ka jwenn yon solisyon wi. Yo bezwen jwenn yon kawo. Yo bezwen kreye yon kawo. Kon leta tonbe toutouni, nou vin gon leta payè, nou vin gon leta bandi, tout moun ap gen sa n rele, ap tonbe nan enpinite. Tout moun, kisa w pral di? Bon, etan done ke tout moun nan enpinite, mezanmi, ann bay amnisti pou tout moun. Epi, ou pèdi lajan Fon Petro Karibe, ou pèdi lòt lajan, epi gagòt. Se sa! Maten an, m kwè n ap pwovoke, e sa, m ap repete l, maten an, si n kwè se konsa bagay yo prale, sa ap pwovoke kòlè pèp la. E lè pèp la, kòlè l monte, l ap fè dega. Pou yo efase sa n rele 1804 lan, ebyen, blan yo, ki yo menm ap itilize nou, e mande lidè politik yo pran responsablite yo, pou yo pa kite nenpòt ti blan vin nwi yo, fè yo foure tèt yo nan tout vye bagay. Swaf pouvwa fè nèg isi fè tenten. Manda Jovenel fini, tout fòs peyi an di manda Jovenel fini, epi nou menm n ap ranse. Mwen m kwè ke jodi an, e nou kwè ke yo vle ban nou on leta ki fini, ki bandi, e ki ka ede sistèm nan renouvle tèt li, paske gen de desizyon k ap pran la, Pierre Renel, oubyen Eric Ducel, se pou sistèm nan renouvle tèt li, wi, nou pa ladan l. Pou n pare a bagay sa yo, Pitit Desalin pral fè yon konsètasyon ak tout fòs moral, tout fòs kiltirèl, tout rès enstitisyon ki rete yo, pou nou fè Jovenel Moïse ak tout lemonn antye k ap soutni l yo tande larezon. Pèp ayisyen, tande byen. Moun ki pa vle tande yo, si n kwè peyi a pral pran sa nan men nou, gade n a wè. Yo bliye, lè tout bagay parèt ilegal, pèp la parèt kòm souvren. Se sa k fè nou di maten an, si Ayiti byen, se pou l byen pou tout moun. Si Ayiti mal, se pou l mal pou tout moun. Se sa k fè nou Senatè Moïse Jean Charles. Wi, gen moun ki ap kesyone demach ou an, piske yo di se ou ki te vin anonse nan laprès genyen 3 moun ki sou lis prezidan tranzisyon an, e 3 jij sa yo se Mecène, se Dabrésil, se madam Coq. E poukisa jodi an, li ta klèman ke ou pa dakò avèk chwa a, e poukisa sa pa t diskite antre nou, hein, avan? Èske se paske ou menm nan chwa pa w lan ou te minoritè? Non, e pa sa, e pa sa. Ban m pale avè w. M te bay avantaj avèk dezavantaj chak moun. M te di w, bon, m te di, ou wè m pa dakò avèk Dabrésil. Ou wè m repete non li laprès. Poukisa? Paske lè m nan reyinyon yo, m tande plizyè gwoup moun k ap pale, m wè ki moun yo ye. E sa k fè w wè te gen Preswa Okay, non li te nan lis la tou. Men lè te gen nòt de près ki te soti kot pouvwa a, lè CSPJ a te mete yon nòt deyò, Preswa pa t vle siyen l. Epi nou tout di, lefètke Preswa pa t siyen nòt la, nou pa ka fè l konfyans. Jodi a, menm Dabrésil ou wè m te gen pwoblèm avè l, lè m ap bay konfyans, m site non l. Se pa di m di men ki moun pou yo chwazi non. M di men ki moun yo endekse nan reyinyon yo. Mwen m te konnen plizyè aktè idantifye moun, m te konnen nou pral chita pou n chwazi yon moun e ki pou peyi an ka vanse. M pa bezwen pral chwazi. Chwa, talè, Senatè Moïse Jean, èske sa vle di ke w pa t nan chwa Met Mecène nan? Tande, m sot repete l pou ou. Si mwen menm, yo te reyini avèk nou, swa Tèt Ansanm, swa gwoup Komite Swivi 21 out, swa Pitit Desalin, ou pa ta pral nan sitiyasyon konplike konsa. Si yo tout te la, e m te di w, se menm bagay ki te fèt sou Privè la, e 3 oubyen 4 moun p ap, 2 fanm ak yon gason oubyen 3 gason avèk yon fanm, oubyen 2 fanm, yo p ap, epi yo chwazi prezidan yo mete. Ou pa ka fè l konsa. Nou kwè li enpòtan paske peyi a p ap gen kòb. Moun ki pral prezidan pral jwenn anpil difikilte. Si w pa konsète avèk tout moun pou mete yo an konfyans, ou pa bezwen chwazi moun pou mwen. E m ap repete pou ou Guerrier Dieuseul, Moïse Jean pa gen moun non. M ba w avantaj avèk dezavantaj chak moun. M di w 1, lè w pran Dabrésil, l a pral gen yon kontrent avèk kesyon pwosè ki te fèt kont madanm Martelly a. Ou di pwosè. Lè w pran Mecène, se Talè, talè, talè. Ou di pwosè kont madanm Martelly, se sa? Wi, ou bliye lè André Michel te pote. Bon, bon bagay m te dakò. M te di, lefètke André Michel se li menm ki t ap manje madam Dabrésil, mèt Dabrésil, eskize m, ou pa bezwen se li ankò ki pou ap pote Dabrésil. Kite yon lòt moun pote l. Paske lè se ou menm ki te an konfli avè l, ou te pote plent devan l, sa pral kreye sa n rele yon dout. Alòske gen lòt moun ki ka pote l. Dezyèmman, m te di Mecène se desandan Desalin, nou pa ka pral jodi a kanpe anfas li. Men, fò l fèt an bòn e di fòm. M te di madam Coq ap ban nou avantaj, gen plis moun ki renmen l nan peyi an, si w chwazi madam Coq, l ap ede w kenbe jiskaske ou pran desizyon pou sove peyi an. Se sa m te di nan reyinyon yo. Men se pa di m di pou yo chwazi entèl pou mwen. M pa ta janm ka oze pou m di l. Antouka, Pierre Enel gen je sèl. Pèp ayisyen an, nou lèd nan imaj n ap emèt. Nou lach. Ou wè anndan peyi an, lè yo kidnape yon medsen, tout medsen kanpe. Lè yo kidnape yon avoka, tout avoka kanpe. Pèp ayisyen, se pa sa pou nou fè. Se pou nou tout konsyan sitiyasyon konplike nan men nou. Lè m ap tande Pierre Enel, Pierre Dieuseul, menm PAM, yon antite anndan Nasyonzini, Pwogram Alimantè Mondyal, li di gen 6 milyon moun ki twouve yo nan ensekirite alimantè. Paske l di nan lang fransèz, anpil moun pa sezi sa l di. Si w ap di l an kreyòl, se di w ap di gen 6 milyon moun ki pral mouri avèk grangou nan peyi a wi. E yo di 6 milyon, bon, m pa kwè l pa 8 milyon oubyen 9 milyon. Sa vle di, m kwè l te enpòtan pou peyi a konnen nou pa ka gade sa k ap fèt la a. Paske Pierre Enel e ansanm avèk Guy Dieuseul, lemond antye, m di sa deja nan lòt radyo, m ap repete l pou nou, tout konfli ki gen la yo, Se de bagay ki alekstrèm ki rankontre jodi a. Kisa ki rankontre? Desalin, lè l t ap pale Gonayiv, li te di klèman, Ayiti, Ayisyen, konbyen peyi ki ede nou pran endepandans nou? Konbyen peyi ki ede nou libere tèt nou? Se kesyon li t ap poze. Dezyèm kesyon an, Desalin di, konbyen peyi ki pral jwi fwi libète sa a, endepandans sa a? Èske se Siryen? Èske se Libanè? Èske se Ejipsyen? Epi Desalin poze yon twazyèm kesyon, li di, si n ta kite yo fè nou tounen esklav nan peyi sa a, se yon dezonè pou nou. Epi, li, tout diskou sa a, li kwaze avèk yon reyalite jodi a. Kisa reyalite a ye? Yon gwoup moun ki pa peye taks, epi ki mete yon diktati mache anndan peyi nou, ki koz jodi a gon leve kanpe, se yo ki mete prezidan, poukisa yo mete prezidan pèp ayisyen? Se paske tout boujwa nan mond lan gen 3 mo yo renmen, yo renmen sa n rele pwodiksyon, yo renmen sa n rele konsomasyon, yo renmen sa n rele pwofi, men boujwa ann Ayiti gen 2 mo yo renmen, yo pa renmen pwodiksyon, men yo renmen konsomasyon avèk pwofi. Sa vle di kisa? Al achte vin revann anndan peyi a pou yo fè pwofi. Yo p ap antre nan pwodiksyon nasyonal. Men gen 2 mo yo rayi ki fè tout sa w wè k ap pase la a wi. Gen 2 mo yo rayi, men sa l ye. Yo rayi konkirans. Yo rayi fayit. Pou yo pa tonbe anba konkirans, pou yo pa tonbe anba fayit, yo di dola p ap touche men Ayisyen. Pou yo pa tonbe anba konkirans oubyen fayit, nou tout sa yo ki Ayisyen, depi nou pran inisyativ nou di n ap fè yon biznis, yo kraze l nan men nou, oubyen yo arete nou. Si w soti lòt bò, ou dwe vin envesti nan peyi a, yo bloke w depi lòt bò fwontyè la. Yo bloke w nan imigrasyon, yo bloke w nan dwàn, yo bloke w nan DGI, yo bloke w nan ministè komès. Kisa ki rete pou nou pèp ayisyen? Nou pral resevwa Alexander Galvez toutalè. Jodi a nou 12 janvye 2021, Jovenel Moïse ankò nan Palè Nasyonal. A kisa n ka atann nou nan jou k ap vini yo? Trè byen. Te gen ti pwoblèm. M te toujou di, politik pa aza, politik se yon syans ke li ye. Gen de bagay fò w konnen yo. M te di, si n al mete yon moun anfas Jovenel Moïse, sa pral bay Jovenel Moïse yon fòs. E, tande wi, tankou m te konnen. M di, depi w mete yon moun anfas Jovenel Moïse, entènasyonal lan, menm si yo te vle lage Jovenel Moïse, yo pral ranfòse Jovenel Moïse. Fò yo wè, apre ke yo fin mete Mecène anfas Jovenel Moïse, Nasyonzini gentan bay konferans, Depatman Deta gentan pale, OEA gentan pale, yo gentan montre w koze eleksyon, se pou yo montre yo pa dakò. Alòske nou menm, si nou ini nou, pou nou Si se te Madam Coq, se t ap diferan, Senatè Moïse Jean Charles? Reyinyon demen an. Senatè Moïse Jean Charles. Wi, wi. Ou panse si se te yon lòt chwa, tankou Madam Coq, se t ap diferan? Non, non, tande. Kèlkeswa chwa w te fè a, depi w enstale l avan, depi w fè l fè diskou avan, ebyen, moun ki prezidan an, l ap pral ranfòse. Men ki lè w chwazi yon moun ou met anfas yon prezidan. Lè w gen yon prezidan ou bezwen destabilize l, ou pa bezwen jete l non. Lè w bezwen destabilize l, ou met yon moun anfas li. Men lè manda Jovenel Moïse fini, avèk tout sa ki mal yo ki pase nan peyi a, ou pa bezwen met yon moun anfas li non. Se ou ka chwazi moun nan, nou menm aktè yo, nou bay yon gwo konferans avèk bèl vès sou nou, nou prezante, nou di men ki chwa nou chwazi. San moun sa poko pale. E kounye a nou gon vrè fason, n al nan lari an, nou mete pouvwa a deyò, nou mete Jovenel Moïse deyò. Men si se konsa n ap fè l, nou pa bezwen nenpòt ki moun nan wi, ou pa ka fè l konsa. Paske manda Jovenel Moïse fini. Ou pa ka pase nan peti pòt, se nan gran pòt pou nou pase. Sa vle di kisa? N ap chwazi yon moun, kote ke nou bay yon konferans, nou prezante, nou di nou tout, e fòk tout aktè yo la wi. Men lè w moun nan se pou kò l, ou fè l fè yon konferans, ou fè l pale, li vle sanble yon moun ki otopwoklame tèt li, e se sa k fè w wè laprès entènasyonal la ap pale, prezidan otopwoklame. Alòske, si se nou tout ki te bay yon konferans, nou di men ki chwa nou chwazi, e se sa k fè, pèp ayisyen, nou pa ka dekouraje, okontrè, okontrè peyi an, se kounye a batay la pral pran veritab dimansyon l. Se sa k fè, n ap reyini demen, e poukisa n ap reyini? N ap reyini pou n pran bòn desizyon pou Ayiti. Apre sa, m swete tout kòlèg yo, nou pa bezwen pete kouri, paske tout sa k ap fèt yo, se pou kraze leve kanpe pèp la, se pou kraze mouvman Desalin yo, paske laboujwazi estime ke gon avanse popilasyon an ap fè, pou yo konbat li, ou tande yo ap bay yon koudeta pandan 5 an, pou yo konbat pwojè pèp ayisyen an, pwojè Desalin nan. Men jodi a, nou pa bezwen fè sa. Pèp la gentan rive nan yon nivo, nou pa ka fè l fè bak ankò. M swete maten an, tout moun tande, bòn fèt. Mezanmi, gon bagay pou nou di, nan sitiyasyon nou ye la a, ou tande koze eleksyon ap pale. E koute, mwen menm, m sot pale avè w la a, m di w se reyinyon nou pral fè nan kad mobilizasyon kont pouvwa a. E koute, yon pouvwa ki pran yon konsèy elektoral mete nan pòch li, yon pouvwa ki pran lènmi nou epi l mete l kòm minis responsab relasyon antre CEP avèk gouvènman. Tande byen wi! Yon pouvwa ki pran tout bèk met anba men l. Yon pouvwa ki kreye yon ensekirite jeneralize. Yon pouvwa ke manda l fini, kòman w ap pale de eleksyon? M pa konprann bagay sa a. Sèl bagay, moun k ap fè pike devan nan dosye sa a, y ap favorize pouvwa a, e m santi, e m sot wè sa, manda Jovenel Moïse fini, epi yo ta pral fè yon koudeta pou 5 an. Se pa Jovenel Moïse kounye a y ap atake. Sa vle di se pèp ayisyen an y ap atake. Nou swete aktè yo tande m pou m fini pou antèn Radyo Karayib. Delano Roosevelt, yon prezidan ameriken, li di, si n kite Ayisyen yo ini yo, eben n ap tounen yon pwisans. Jodi an, ann pwouve lekontrè pèp ayisyen. M pa bezwen konnen si w te lènmi m. M pa bezwen konnen ki moun ou ye, ki koulè w. M pa bezwen konnen si w nan dyaspora a. M pa bezwen konnen si w Chili oubyen w Brezil. Ayisyen k ap pase tray, ki bezwen vin ann Ayiti yo pa kapab, ki bezwen pyès nan men Leta ayisyen yo pa ka jwenn. M pa bezwen konnen kote w ye. M pa bezwen konnen si w jounalis, si w se polisye, si w se ansyen senatè, tout moun. Ann ini pou n fè yon veritab fwon komen pou n konbat yon lènmi. Ki lènmi? Se yon lènmi ki rele entènasyonal avèk yon sistèm k ap kraze nou epi ki mete moun senatè, ki mete moun prezidan pou travay pou yo. Jodi a, nou menase, pa m di gen 6 milyon moun ki pral mouri avèk grangou. Answit, Jovenel Moïse ap bay tè toupatou, ap bay tè ki gen resous natirèl toupatou anndan peyi a. Non pitit Desalin yo, m ap mande nou, tout kote Jovenel Moïse bay tè yo, gentan mete komite epi enplante non bwa drapo nwa e wouj lan nan zòn sa yo e pou n defann tè sa yo, pou n pa kite moun sa yo, kolon sa yo pou yo vin pran tè ki revyen a nou, ki gen resous natirèl. Pèp ayisyen, nou pa gen lòt chwa ke ini nou, kanpe kòm 1 sèl pèp, 1 sèl òm pou n kapab rezoud sa ki la a. Nou pa ka rete ankò. Moman an rive pèp ayisyen. Men nou pitit Desalin. Nou gen anpil. Nou an danje wi pèp ayisyen. Pèp ayisyen, tout sektè anndan peyi an, nou pa wè sa k ap fèt la? Nou pa wè se diktati k ap vini sou nou? Epi nou rete nan ti enterè pèsonèl, nou bezwen mete moun pa nou nan pouvwa. Ann bliye bagay sa yo, ann fè yon sakrifis pou peyi a non. Fè tankou nou ki abandone enterè pèsonèl nou pou n prime enterè nasyon an, enterè kolektif la. Inite sa w ap pwone la Moïse Jean Charles kòman l kapab fèt piske depi w nan batay sa konpòtman w toujou montre ke w kanpe sou pozisyon w. Èske inite sa vle di ou menm ou prè pou w al jwenn sektè demokratik nan opozisyon an ke dayè w pa toujou antann ou avèk li oubyen w ap tann ke yo vin sou ou? Mezanmi! Pierre Renald se mwen menm ki pote tèt mwen bay tout moun nan opozisyon, m di mesye gen difrans avèk nou, men m wè peyi an danje, tout moun an nou fon sèl Pierre Renald se nou menm wi ki fè sa an premye, ou tande lè m te bay konferans m pa fè l an kachèt, m di moun yo men ki moun m ap pale avè l, men ki moun m reyini avè l Pierre Renald, Pierre Renald nou rive yon kote si n pa fè sakrifis sa, si n pa fè deplasman deswa, ou konn sa k pral rive nou? Nou tout pral tounen fatra nan peyi a. Yo deja prèske fè nou tounen fatra. Nan sans sa a, nou kwè sakrifis la li enpòtan pou nou fè. E ki enterè nou? Enterè nou ki sa l ye Pierre Renel? M sot site l pou ou wi Pierre Renel. Enterè nou m sot site l pou ou wi. M di w enterè nou se pou n gen sekirite plennè, sekirite manje, sekirite lopital, sekirite lekòl, sekirite abita, sekirite lari an ak byen moun yo, epi pou n koupe fache avèk sistèm eksplwatasyon, eksklizyon sa a, e pou n renouvle sa n rele diyite nou avèk souverènte nou, nasyon an, nan yon veritab sa n rele konferans nasyonal souvrèn oubyen eta jenero a. Se sa ki enterè nou. Enterè nou, se vle m vle pou Ayisyen yo pa pran yon ti machin pou yon liks. Se vle m vle pou moun yo jwenn dlo pou yo bwè. Se sa m vle. Se vle m vle pou moun yo jwenn manje. Jodi a gen moun k ale lopital k ap mouri pou medikaman. Jodi a moun ki anwo yo al lage zam nan men moun geto yo. M bezwen rezoud pwoblèm sa yo pèp ayisyen. Men pou nou fè sa, okenn moun pa ka fè l. Nou lonje men nou ba tout sektè anndan peyi a. Nou lonje men nou ba tout moun anndan peyi a pou n fè yon sakrifis. Omwen nasyon an tande non lidè politik yo. Pa pete kouri dèyè pouvwa a. Pa fè l an kachèt, an katimini, li p ap janm bay rezilta. Nou fè l sou prive l pa mache. Ann fè l ansanm pou peyi an rale yon souf, se sa m swete maten an sou antèn Radyo Karayib. Gen moun ki aletranje, ki fatige, ki bezwen vin anndan peyi yo, yo pa kapab. Gen moun tou anndan peyi a ki gen ti kòb ki bezwen envèsti l, men yo konnen y ap al kidnape yo, y ap al ranmase yo. Nou pa ka rete pou n kapab asepte sa k ap fèt la a. Nou kwè Desalin te pale pou nou lè l te Gonayiv. E nou menm tou, nou Senatè Moïse Jean Charles pou pozisyon klè sou kesyon koudeta pouvwa ap pale a. Tande byen, m pa konn ki non m ka ba bagay sa a. M pa pral rele l koudeta. Oke? Men s on mouvman k ap fèt, ou wè l pa fèt nan entèval manda Jovenel Moïse la. Li pa fèt nan entèval manda Jovenel Moïse la non. Li fèt aprè. Sa vle di, yo kite Jovenel Moïse fè tout tan l lan. Li fè 5 an l lan. E ou konnen l te eli. Aprè li fin eli, kounye a, te gen 1 an ki pèdi nan manda a. Se pa mwen ki di l, mwen m te senatè. M te kite Sena a, m te eli pou 6 an, depi sou 5 an m kite Sena a. Oke. Kounye a, gen gwoup ki estime ke fò y ale vit, epi k al fè yon kou, li pa mache. E kou a, se pa kont Jovenel Moïse, men se kont pèp ayisyen an. Lè w tande yo pral gen yon manda 5 an, sa vle di, elan popilè a, y ap kase l pandan 5 an an. Oke? Kounye a, kou a pa mache. Enben, jodi a, kou sa a, nou gade, m pa endekse moun. M pa endekse moun non, Pierre Renel Guy Thecel. Men m wè kote prezidan an soti. M wè kote premye minis lan soti. M wè kote enspektris polis lan soti. Moun ki bay kay yo, m wè kote yo soti. Se pa paske m wè sa pou m di se entèl. Non, se pa entèl. Se, petèt se pa aza. Men, nou konprann tou. Jodi an, pa gen gwoup ki ka fè pike devan. E ankò, lè bagay la pa mache oubyen mouvman sa pa mache, ou wè yon ti gwoup pap al tonbe sou Mecène. Nou pa ka fè l konsa. Ann chita, se dirijan nou ye, Lè w dirijan politik pa gen moun ki timoun ou. Nou tout ap goumen pou Ayiti, ann chita, ann mete enterè pèsonèl nou de kote e pou n kapab relanse mobilizasyon yo pou n fini avèk bagay sa a ki la jodi a anndan peyi a. Mèsi anpil, Senatè Moïse Jean Charles. Nou te kontan pale ak ou maten an. M kwè se mwen ki pou remèsye w Guy Dieuseul, Pierre Renel, Patrick Moussignac. M kwè l te enpòtan pou m te pale avèk lemonn antye maten an, pou m di yo, jodi an, imaj n ap bay yo, yo lèd. M kwè pi gwo sakrifis yon moun ka fè, se pou w tande larezon. Se sa k fè n ap repete l nan fen emisyon an.